Seigneur, merci pour ta présence. Merci pour ta parole qui est esprit et vie. Seyè, nou mande w ke pawòl ou kapab kontinye klere chemen nou, pou ke nou kapab mache vers l'accomplissement de notre destinée. Et je prie avec action de grâce dans le nom de Jésus. Amen. Jean chapitre 11. Te gen yon nonm yo te rele Laza ki te tonbe malad. Li te rete Betani, yon ti bouk kote Mari t ap viv ansanm ak Mat, sè l la. Mari sa a se te fanm ki te vide odè sou pye Senyè a, epi ki te siye yo ak cheve. Laza, nonm ki te malad la, se te frè li. De sè yo voye yon moun bò kote Jezi pou di li, Senyè, zanmi ou an malad. Lè Jezi tande nouvèl la, li di, Maladi Laza a pap touye li. Tout sa rive pou fè moun wè pouvwa Bondye. Se ak maladi sa a Bondye pral fè wè pouvwa Pitit li a. Jezi te renmen Mat, Mari, sè l la, ansanm ak Laza. Aprè li fin pran nouvèl maladi Laza, li rete de jou ankò kote l te ye a. Aprè sa, li di disip li yo, Ann tounen nan Jide. Disip li yo reponn li, Mèt, pa gen lontan Jwif yo t ap chèche touye ou ak tout wòch, epi koulye a ou vle tounen laba ankò? Jezi di yo, Gen 12 è de tan nan yon jounen. Pa vre? Si yon moun ap mache lajounen, li pap bite paske li wè limyè k ap klere tè a. Men si yon moun ap mache lannuit, l ap kase pye l paske li pa gen limyè nan li. Lè Jezi fin di yo sa, li di ankò, Laza, zanmi nou an, ap dòmi, mwen pral leve li. Disip yo reponn li, Mèt, si l ap dòmi, li pral geri. Jezi te vle di yo Laza te mouri, men disip yo te konprann se dòmi Laza t ap dòmi tankou tout moun konn fè. Lè sa a, Jezi di yo klè, Laza mouri. Poutèt nou, mwen byen kontan mwen pa t la. Konsa n a kwè. Ann al jwenn li. Lè sa a, Toma yo rele Jimo a di lòt disip yo, Ann ale tou ansanm ak Mèt la pou n ka mouri ansanm avè li. Lè Jezi rive, li jwenn Laza te gentan antere depi 4 jou. Betani te yon ti bouk toupre lavil Jerizalèm, 3 kilomèt konsa, pa plis. Anpil Jwif te vin lakay Mat ak Mari pou konsole yo ak lanmò frè yo a. Lè Mat vin konnen Jezi t ap vini, li pati, li al kontre li. Men Mari te rete chita nan kay la. Mat di Jezi konsa, Mèt, si ou te la, frè m lan pa t ap mouri non. Men mwen konn sa, menm koulye a, Bondye va ba ou nenpòt kisa ou mande li. Jezi di li, Frè ou la va leve vivan ankò. Mat reponn li, Wi, mwen konn sa, li gen pou l leve vivan ankò nan dènye jou a, lè tout moun mouri yo va leve. Jezi di li, Se mwen menm ki leve moun mouri yo, se mwen menm ki bay lavi. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv menm si yo rive mouri. Moun k ap viv epi ki mete konfyans yo nan mwen, yo p ap janm mouri. Èske ou kwè sa? Mat reponn li, Wi, Senyè, mwen kwè ou se Kris la, Pitit Bondye a. Ou se moun ki te gen pou vini sou latè a. Lè Mat fin di sa, l al rele Mari, sè l la. Li di l nan zòrèy, Mèt la la wi, li mande pou ou vin jwenn li. Tande Mari tande sa, li leve, li kouri al jwenn Jezi. Jezi pa t ankò antre nan bouk la, li te rete kote Mat te kontre l la. Jwif yo te nan kay la avèk Mari pou konsole l. Lè yo wè l leve soti, yo swiv li, yo te konprann li ta pral kriye bò kavo a. Lè Mari rive kote Jezi te ye a, wè li wè l, li lage kò l atè nan pye li. Li di li konsa, Senyè, si ou te la, frè m nan pa t ap mouri. Jezi wè jan li t ap kriye ansanm ak Jwif yo ki te vin avè l yo. Sa te fè l mal anpil, kè l t ap fann. Li mande yo, Kibò nou antere li? Yo reponn li, Senyè, vin wè non. Jezi kriye. Lè sa a, Jwif yo di, Gade jan li te renmen l non. Men te gen kèk nan yo ki t ap di, Li menm ki louvri je avèg yo, li pa t kapab anpeche Laza mouri? Sa te fè Jezi pi mal ankò. Li al bò kavo a. Se te yon gwòt avèk yon wòch yo te mete devan bouch li. Jezi di yo, Wete wòch la. Mat, sè mò a, di l konsa, Senyè, li dwe kòmanse santi deja. Sa fè 4 jou depi l nan kavo a. Jezi reponn li, Mwen pa deja di ou, si ou kwè, w a wè pouvwa Bondye? Se konsa yo wete wòch la. Jezi leve l anlè nan syèl la. Li di, Mèsi, Papa, dèske ou te tande mwen. Mwen menm, mwen konnen ou toujou tande m. Men se poutèt moun sa yo ki bò kote m nan m ap di ou sa, pou yo sa kwè se ou menm ki voye mwen. Lè l fin di pawòl sa, li rele byen fò, Laza, sòti deyò! Mò a sòti, de pye l ak de men l yo tou mare ak bann twal, figi l tou vlope nan yon moso twal. Jezi di yo, Demare l non, kite l ale. Nan Jwif ki te vin kay Mari yo epi ki te wè sa Jezi te fè a, anpil te kwè nan li. Men gen ladan yo ki al jwenn Farizyen yo. Yo rakonte yo sa Jezi te fè a. Farizyen yo menm, ansanm ak chèf prèt yo, reyini gran konsèy la. Yo mande, Kisa n ap fè? Nonm sa a ap fè anpil mirak. Si nou pa fè l sispann, tout moun pral kwè nan li. Talè konsa, otorite women yo va antre nan koze a. Y a detwi ni tanp nou an, ni peyi nou an. Te gen youn ladan yo ki te rele Kayif. Se li menm ki te gran prèt pou lane a. Li di yo, Genlè nou pa konprann anyen. Nou pa wè li pi bon pou nou si yon sèl moun mouri pou pèp la, konsa tout peyi a va sove? Kayif pa te di sa konsa, men li te gran prèt pou lane a, konsa li t ap fè konnen davans ki jan Jezi te dwe mouri pou tout Jwif ki nan peyi a. Epi, pa sèlman pou Jwif yo, men pou tout te sanble tout pitit Bondye ki gaye yo nan yon sèl kò. Se depi jou sa a, otorite jwif yo pran desizyon pou yo touye Jezi. Se poutèt sa tout Jezi te sispann fè ale vini nan mitan Jwif yo an piblik. Li mete kò l yon kote toupre dezè a, nan yon vil yo rele Efrayim. Se la li te rete ak disip li yo. Fèt delivrans Jwif yo te prèt pou rive. Anpil moun soti toupatou nan peyi a, yo monte Jerizalèm anvan fèt la pou yo te ka fè sèvis pou mete yo nan kondisyon pou yo sèvi Bondye. Yo t ap chèche Jezi. Antan yo tout te nan tanp lan, youn t ap mande lòt, Sa nou di? Ou kwè l ap vin nan fèt la? Chèf prèt yo ansanm ak Farizyen yo te bay lòd sa a, si yon moun te konnen kote Jezi te ye, se pou l fè yo konnen pou yo ka arete li. Pawòl Bondye vivan. Senyè, mèsi pou ta pawòl. Nou espere ke pawòl sa va anrichi konesans nou, anrichi lespri nou, afin ke nou kapab apwoche de twa e demere avèk twa. Nou priye dan le non de Jezi. Amèn.